Se istwa yon demwazèl ki deside ede mennaj li malgre paran l pa kanpe avè l. Nou konn prensip la deja, depi nou tonbe sou videyo a se like li, abòne ak nou epi pataje l. E pa bliye kite yon kòmantè pou nou. Ann antre nan videyo a. Sa se Lens ansanm avèk mennaj li ki se Sara. Lens ki t ap mache ansanm avèk mennaj li, yo rive yon kote yo fè yon ti chita. E n ap gade la y ap pale ansanm, se konsa Lens te di. Tande non, mwen gen yon bagay pou m di w wi. Epi n ap gade Sara ki di, ou mèt pale avè m, ou konnen m toujou la pou ou. Epi malgre Lens pa t vle di Sara sa, men Sara fòse l, l ap eksplike Sara kòman bagay yo pa bon pou li depi aprè manman l fin mouri a, epi papa l li menm ki abandone l, li prèske pa gen fanmi. Li rive nan fen detid li, li pa ka tèmine. E se konsa Sara ki di, Waw, sa vrèman strese m. M ta vrèman ede w vre, men m pa vrèman gen yon bagay ke m ap fè. Sara ki di, M pa fin garanti w nèt non, men m ap eseye pale sa ansanm avèk papa m pou m wè kòman m ta ka ede w jere sa. Paske ou pa ka rive nan fen detid la la, epi pou w pa ka tèmine. Epi n ap gade Lens ki di, vrèman sa t ap vrèman bon pou mwen paske m pa konn sa pou m fè ankò. Se ou m genyen nan moman la, se ou menm ki ka ede m. Epi n ap gade Sara ki di, ebyen oke, m ap gade kòman m ka jere sa, m ap pale sa ansanm avèk papa m, epi sa k tonbe a m ap fè w konnen. Aprè sa, yo leve pou yo ale. Sara ki rive lakay li, donk li tou jwenn papa l ki te deja chita sou galeri a. Li salye l, epi apre sa, li di, Papa, m gen yon bagay pou m di w la wi. Epi se konsa papa a di, E vre pitit fi m, ebyen, chita ann pale. Epi Sara ki di ke, Ou konnen mwen gen mennaj mwen an ki se Lens, ou konn sa deja, mwen te prezante w li. Donk, li te pale yon bagay ansanm avè m talè a la, mwen te di l ke fòk mwen vin pale ansanm avè w pou di m kisa ou wè nan sa. Epi n ap gade ton Kajou ki di, Men pale avè m. Li di, Mennaj mwen an ki rive nan dènye fen detid li a, akoz li pa gen paran, fanmi l yo imilye l, donk li pa ka rive tèmine ankò. Men li vin di m sa, mwen twouve sa touche m. Li di m sa nan yon fason ke m ta kapab ede l. Epi n ap gade ton Kajou ki di, bon, li pa gen fanmi, yo abandone l, epi ou menm ou deside ede l. Sara ki di, Bon papa, se paske m renmen l ki fè mwen deside ede l. Epi n ap gade ton Kajou ki di, a, mwen m pa ba w konsèy sa a, paske gason ayisyen, se konsa yo ye. Lè ke w fin ede yo, lè yo fin pase monte, y ap bliye w. Epi n ap gade Sara ki di, a, mwen m rete kwè li renmen m, m pa kwè l ap fè m sa. E n ap gade ton Kajou ki di konsa, ebyen, pitit fi m, mwen m pa nan bagay sa, mwen menm, mwen m pa avè w nan bagay sa. Fè sa w kapab. E n ap gade Sara ki di, ebyen, mwen menm m pito al fè komès, m pito al vann pou m ka ede mennaj mwen, paske m renmen l, m pa ta renmen pou l ap trennen atè a konsa. Ton Kajou ki di, ebyen, oke, pitit fi m, degaje w, fè sa w ka fè. Mwen menm, m pa avè w. Epi n ap gade Sara ki vire l ale. La, se Lens ki chita pou kont li, l ap panse ansanm avèk lavi. Kote ke li arive pèdi valè l nan sosyete a. Li pa menm ka rive tèmine etid li. Waw, sa vrèman tris. E se konsa Sara ki se mennaj Lens lan ki vin kote l. Li di, a cheri, e nou t ap pale yon bagay talè a la, m pote yon bòn nouvèl pou ou. Epi n ap gade Lens ki di, ebyen pale avè m, m ap tande w. Epi li di, daprè refleksyon ke m fè, malgre m al kominike sa ansanm avèk papa m, li pa deside ede m, mwen menm m ap ede w. E n ap gade Lens ki di, bagay serye, li kontan. Li gentan ap remèsye Bondye paske Bondye tande priyè l yo. E n ap gade Sara ki di, ide ke m fè, mwen deside pou m al vann nan mache, pou m al vann pèpè, epi ti sa m ap rantre a pou m ka ba ou l, pou w ka peye lekòl la. Epi n ap gade Sara ki di, men ak kondisyon, ak kondisyon sèlman. Sara ki leve pou li ale, li kanpe, li di, men ban m di w yon dènye bagay. M ap ede w se vre, men èske lè ou fin tèmine etid ou, ou fin pase monte, ou vin ap travay, ou p ap bliye m? E n ap gade, l ap pale ansanm avèk Lens konsa. Lens ki di, non, menm pou blag, m p ap janm bliye w. Paske se ou menm ki ap pèmèt mwen tèmine etid mwen jounen jodi a. M pa gen dwa janm bliye yon bagay konsa. Epi n ap gade sa ki di, ebyen oke, apre sa li deplase. Jan ke Sara te di sa, li te arive jwenn yon kòb, epi li tou achte pèpè pou l al vann nan mache. E se konsa li gentan etabli biznis li la, e n ap gade li nan mache a, li renmen sa l ap fè a, li kontan. E gen moun ki menm vini achte nan men l, y ap gade sa yo bezwen. Waw, sa a vrèman bèl. N ap gade Sara ki nan mache a la, malgre kliyan yo ap fè l fè move san, y ap fè l pale anpil, men li stil toujou rete moun li ye a. Li pa gen lòt objektif nan tèt li, se ede mennaj li ki se Lens. Ou menm k ap gade videyo sa, e ou menm ki vle konn kòman videyo sa li menm li fini, pa bliye fè sa. Abòne ansanm avèk nou, like, pataje videyo a, epi kite yon kòmantè pou nou. Di nou kisa ou konprann de videyo sa, e kisa ou panse ki pral genyen nan pwochen epizòd la. Pa bliye nou sou YouTube, Facebook, TikTok, pase abòne ansanm avèk nou.